Ou menm ki divize blan avèk madanm ni oubyen fiyanse l Liline. M voye yon bagay bay tonton l ap pase l pou mwen bay John Clergé avan m reponn kesyon an. Premye desanm ki t avè w, fè 100 lòt fi pou li, epi lè l voye 200 dola bay fi a, fi a ta vin chouke l avè l. Paske blan, blan twòp pou mwen. Lè m kòmanse pa renmen blan ankò. 200 dola w voye ban mwen an, m ap toujou di l kit nou pa vle m di l, 200 dola pa ka fè ni anyen pou mwen. Poutèt kisa nan bout kay sa nou mete m nan m ap peye prèske 20 mil goud la, lè yon moun voye 200 dola ban mwen, mwen m gen pou m met 200 dola? E kot mari m genyen an la? M pa t bezwen gen mari, si m di sa blan mèt fache, m ap di l, m pa t bezwen gen mari, m mèt te gen yon nèg nan lari a k ap fè m kado 200 dola. M pa t bezwen yon nèg, poukisa m sou kont nèg la? Mye blan pa yon gason k ka gen madanm. Blan se yon nèg ki voye kay manman l atal pa voye menm. M pa vle w voye. Dabò si blan pa ka ban m kòb pou m manje, pou m bwè, pou m fè sa menm, m pa t bezwen gon nèg lòt bò, m mèt te gon nèg Sendomeng. E kòb misye te ban mwen an, se mezi kòb pou fiyèl mwen, avèk apèn rete yon 30 dola, li di rete nan men l. E misye pa gen kòb vre. M ap bay sa vag. Bon, retire m nan lavi gason, se ou menm ki genyen m koulye a la. Mwen, mwen kite gason, gason poko kite m non. E sa fè m ap fè tout sa k posib mwen menm pou m kite blan pou moun. Moun deja plonmen non m di konsa wi kote sa m kite k ap bavade sou mwen an pou yo pa di se mwen se blan k kite m. Blan bon, e sa fè m di konsa gen de lè Bondye wè moun nan pa twòp li retire enpe nan li menm wi. Misye bon kòm misye li menm se e mwen ki avoka li e mwen ki defansè l e bon bay misye yon chans paske pou kounya la misye pa ka voye plis ke 200 dola wi bon bay misye yon chans. Di blan pou mwen. 200 dola vle di 12 mil pèso. 12 mil pèso, de 18 mil pèso, mwen menm fò m mete 6 mil. E nan 6 mil lan, lè m fin met 6 mil lan, lè fini fò m bay tèt mwen yon mwa manje. Se li k te pou ban m manje, li k te pou bay timoun yo manje paske l pran m ak tout pitit mwen. Di l sa se ou k gen lespri, se ou k defansè l, m ap ba w nouvèl pou ba l. Kòm lè m pale avè l, li sot nan goch l al nan dwat, li soti deyò, ou menm di l pou li ret nan mitan tèt li. Di l konsa, lè w pran fanm ak pitit, Ou si bon ou dwe pitit la ou dwe fanm nan manje bwè rad sandal lekòl tout bagay li menm li pa fè yonn. Blan pa banm bwè blan pa banm manje blan pa banm rad blan pa banm peyi pa banm se 200 dola li voye sa men blan voye pran nèg mwen kòmanse mache pran nèg si se pa sa m fè timoun mwen ap mò ak grangou mwen menm map mò ak grangou paske se sou kont blan m ye m pa sou kont yon lòt nèg si m te sou kont yon lòt nèg m ta vire dèyè m bay 2 tap men se sou kont ou m ye. M ka di w m grangou, m ka di w m touni, m ka di w blan m pa gen kilòt, m ka di blan m pa gen soutyen, m ka di blan m bezwen yon pantalon, se ou menm pou m di l. Wi, kanmenm bay misye yon chans paske misye pa konn kòb ou konprann so depi ou wè m di w misye pa gen ou mèt kwè m misye pa gen kòb. Ok banm yon segond pou zanmi ki fèk parèt yo rezon ki fèm jwe tep sa se paske Liline di nan entèvyou l tap fè a Line Montréal li fè konnen se jwe l tap jwe rezon ki fèm jwe l se pou nou menm pou nou fèm konnen èske se jwe li tap jwe la banm yon segond silteplè. Sa se yon ti chen 20 mil, m pap ka fè l. Olye de sa m kite avè w, Chèche yon lòt fi pou li, epi lè l voye 200 dola bay fi a, fi a ta mèt choute l avè l. Paske blan, blan twòp pou mwen.